Nou di yon gwo bonswa a chak moun k ap gen chans pou gade videyo sa. Non pa m se Maestro Leroy. Se toujou yon kontantman, se yon plezi a chak fwa m gen posibilite fè yon videyo pou m pataje sa m konnen ansanm avè nou. Jodi a nou pral pale de yon bèl sijè ke petèt anpil nan nou konn abitye tande pale de li, petèt nou ta eseye poze kesyon an, men petèt nou pa t genyen petèt yon bòn repons. Jodi ansanm nou pral fè yon vye ti pale e m panse ke w ap renmen videyo a. Si toutfwa vrèman jan m panse a se vre ou renmen videyo a, n ap envite w e jeneralman pou w pataje l avèk zanmi w e pataje l avèk frè w, patizan w, m panse konsa n ap kapab genyen yon bèl videyo. Non pa m se Ti Yves Leroy jan m deja di l la. Sijè jodi a ke nou pral pale a, èske 2 moun ki an relasyon amourez kapab fè 3, 4 an san yo pa antre an relasyon seksyèl, san yo pa fè sèks, san yo pa fè koyit, san yo pa gen penetrasyon seksyèl? Alò se kesyon an sa, èske yon moun ka fè 3, 4 an yo nan relasyon seryez e yo pa rive antre nan relasyon seksyèl? N ap pran yon vye ti poz tou piti, n ap retounen toutswit pou n antre dirèkteman nan sijè a. Pandan n ap pran poz la, ou menm fè yon ti panse, èske sa ka egziste? Èske sa posib? E m ta renmen tande w nan kòmantè. E donk, sijè a, èske yon moun, de moun ki nan relasyon seksyèl, nan relasyon seryez, byen antandi, ki nan relasyon seryez, ka rive fè 3, 4 an san yo pa antre an kontak seksyèl, san yo pa gen rapò seksyèl. Donk, li ta enpòtan pou nou ta fè yon ti koudèy tou senpleman sur la définition du concept sexe, contact sexuel, rapò seksyèl, koyit. Sa sa vle di? Mwen p ap pote twòp enfòmasyon, sof ke nou ka ale sou Diostase, sou YouTube, tape Diostase, n ap wè plis esplikasyon sur la définition du concept sexe. Vwala, men an pasan nou ka di ke sèks se penetrasyon, e nou kapab, li kapab tou de menm sèks, e nou konnen kon bagay y ap dewoule jounen jodi a kapab de menm sèks, men ki plis bon se de sèks opoze. Kapab yon gason, yon fi, yon mal, yon femèl, maskilen, feminen. Se sa le sèks, se yon definisyon senp de konsèp, de mo sèks. Vwala, sijè a mentnan, èske kounye la, de moun ki renmen, ki nan relasyon yo, èske yo kapab fè 3 zan, 4 an san yo pa fè sèks? Pou m kòmanse avèk sijè a, m p ap ni reponn ni wi ni non. Men nou kapab di de moun ki nan yon relasyon seryez, se de moun ki mete tèt yo ansanm, ki gen yon vizyon fikse ansanm, ki gen yon kote yo prale, yo gen yon ide ki konekte, yo gen yon planifikasyon pou laveni, èske w konprann? Donk, mwen panse ke de moun ki renmen, avan tou se yon planifikasyon, èske w konprann? Se yon planifikasyon li ye. Mentnan, èske kounye la, de moun sa yo ki renmen, ki genyen yon ansanm de santiman k ap pataje pou lòt, kote ke yo kapab rive nan touche lòt, ap pataje ti mo dou, èske kounye a la, de moun sa yo ap kapab reziste pou pase jiska 3 a 4 an, donk san yo pa antre an kontak seksyèl? Nan yon premye faz, mwen ka di non. Tande klè, nan yon premye faz, mwen ka di non. Paske nan yon sosyete, ou di mwens kèlkeswa dan lemond, kèlkeswa peyi li a, imedyatman genyen yon santiman ki atache avèk yon lòt, gen yon atraksyon, gen yon koneksyon ki fèt antre de moun yo, donk rapid vit pral genyen yon ide de sèks ki pral rive nan tèt ou. Paske, ban m di nou, le sexe n'est pas avant tout le rapport, la pénétration. Hein? Fòk nou met nan tèt nou ke sèks la se yon kesyon despri. Ok? Sèks la se yon espri. Lè w wè de moun yo vin rive, yo kole, yo fè penetrasyon an, avan tou sa te gentan nan espri yo, sa te gentan fèt nan espri yo. Ok? Imedyatman ke moun sa yo chak jou yo kwaze, ti pale, ti karès, ti touche, e sèks la menm ap fèt nan tèt yo, ok, nan espri yo, sèks la toujou fèt. E on finalman gen posibilite, donk pou yo rive fè l konkrètman, pou yo rive vrèman sa k te nan lespri a, donk pou yo rive fè l reyèl. Ok? Pou yo rive fè l reyèl. E vwala, lòt bagay ki kapab rive fè lè de jèn renmen, pa egzanp, ou ta pran de timoun, de jèn nan 16, 17, 18, 20 ki renmen, donk, k ap reziste vrèman, donk pou yo pa fè sa. Vwala, gen plizyè bagay ki pral rive pouse yo pou yo ta fè l. Pa egzanp, lè n ap gade jounen jodi a ke majorite tout jèn gen yon smartphone nan men yo, gen yon telefòn entèlijan, donk y ap gade tout bagay, yo sou TikTok, yo sou Facebook, yo sou Google, yo sou YouTube, donk y ap gade tout bagay sa yo. A lekòl, aprè un bon kou de biyoloji, la reproduction humaine, donk ou fin gade tout bagay sa yo, donk jèn nan pral gen entansyon donk pou l fè pratik oubyen pou l fè eksperyans de sa ke li t ap tande a. Ok, li pral genyen l. E nan antouraj nou, nou toujou tande moun ap pale de sa, nos amis, dans les rues, nou toujou tande moun ap pale de sa, a lekòl, ap pale de sèks. Nou menm, jèn sa yo ki renmen tande pawòl sa yo, yo pral gen entansyon donk pou yo fè eksperyans, pou yo fè pratik, pou yo teste, donk pou yo wè kisa ki genyen nan sa. E la, nan faz sa a, mwen ka di ke ba, li pa fasil, donk pou de moun rale 3 a 4 an, yo renmen, yo kole, donk pou yo pa. Piske talè a mwen te di gen posibilite, mwen te di, bon, li pa posib pou de moun fè 3 zan, 4 an pou yo pa antre an rapò seksyèl. Ankò, gen posibilite, nou ka di wi, de moun ka fè 3, 4 an, donk yo pa rantre an relasyon seksyèl, yo pa rantre an rapò seksyèl. Donk, kòman sa ka rive posib? Premye, sa pral depan de nivo de kapasite ou de matirite de de moun ki renmen yo. Sa pral rive tou sou pwogram yo genyen sou avni yo. Sa kapab rive an vèti de doktrin yo. Ann pran pa egzanp, yon ti jèn kretyen ki depi li rive legliz, li gon bib nan men l ki di ke depi w pa marye, ou pa gen dwa touche. Ou pa gen dwa touche, ou pa gen dwa beze, ou pa gen dwa karese. Vwa! Donk pou ta rive an relasyon seksyèl, pou ta rive nan penetrasyon, donk, yo, sa pa posib. An vèti de relijyon l, an vèti de kwayans li, donk li ka fè plizyè ane, donk li pa fè sèks, li pa antre an rapò seksyèl. Bon, se ou tande, ou konprann. Dezyèm bagay se konsyans, la conscience humaine. An vèti de kote timoun sa yo soti, lè yo gade manman yo, kay manman yo, manman yo pa janm ka fè yon bon manje, manman yo pa janm gon vi meyè pase sa, donk yo menm yo fè depans mete yo lekòl, ou konprann, fè yo touche de kad nan lasosyete. Donk lè yo vin renmen, donk yo gon konsyans imèn k ap bat yo, ki ap jije yo, ki ap kondwi yo, donk yo di bon, m poko prè, donk si m al nan relasyon seksyèl, rezilta a kapab pitit, èske m prè pou pitit, donk si m al fè pitit, m ap leve menm jan ak manman m, m p ap ka fè anyen. Yo gon konsyans ki kòm yon jij kay moun sa yo, donk ki fè malgre yo kontre, malgre yo gen dwa fè beze, malgre yo gen dwa karese, men le rapport sexuel, la pénétration sexuelle, yo pa p antre ladan l, yo fè yon rezistans. De jèn ki petèt fini lekòl, 18, 19 an, yo nan inivèsite, donk yo gen yon bèl vizyon. A, youn ta renmen yon bon medsen, youn ta renmen yon bon avoka, èske w konprann? Yo ta renmen yon sesi, yo ta renmen yon sela. E sèl mwayen ki ka mete yo nan liy sa, se si yo kenbe tèt yo. Yo pa fè yon timoun prematire, yo prè pou yo fè yon timoun, yo tann dat sa pou yo fè timoun nan. Donk se la a ki pral kapab ba yo chans, donk pou yo gen yon bèl vi. Piske se la y ap tann pou yo gen bèl vi a, mwen garanti w malgre yo kapab karese, yo kapab fè tout sa yo panse yo ka fè, paske nou konnen sèks la se yon konbinezon de yon pakèt bagay, se pa sèlman rapò a, ok, se yon pakèt bagay, yo gen dwa karese, yo gen dwa fè lanmou, yo souse, ou konprann, fè kafounnen, ou konprann, men la penetrasyon, donk yo mete yon kwa sou sa pou jiskan yo prè. Bon vwala, m panse mwen menm m sanse pale tou, e ou menm petèt ki ta genyen petèt yon agiman ou ta vle pote, m ta renmen tande l nan yon kòmantè, nan yon sijesyon, kesyon, eksetera. Donk se yon plezi. M ap raple ankò, non pa m se Ti Yves Leroy, m ap envite nou, envite nou pou nou abòne, e pou nou like, pou nou pataje, e sa ap fè m plezi, konsa n ap pote plis videyo. Paske nou fè yon bèl tan kanpe, m panse se yon plezi pou nou retounen, mwen panse ke nou pral.